Ey, ti fanm. Tankou e lè w ap gade moun sou kote, m pa lè w. Tou lèd, yo rele w ap fè stil ou. Vini, fè makak la. Kiyès ki ti fanm nan? Mwen menm ki ti fanm nan, e konsa yo aprann nou rele moun nan lari? Wè lè w wè nou la, pase pa rele. Pase wè, de venn tankou nou pa, oh la la, de venn tankou nou pa ka pran pa avèk sa. Tande, fè kòmsi w pa wè. Fè kòmsi w pa wè nou, parazit. Sentaniz pi bon ke sa, wi. M ap kite tout bagay yo nan. E vre madanm? Wi. Wi. Bon m di w, chè a nan men w. Ou wè tout kle kay la, ou konn kote kle yo ye, w ap pran. Men sa, sa se tout papye yo ki ladan l, papye kay lan, se bagay yo. Nenpòt moun ki ta vini, ki ta, si avoka vini, w ap jis ofri yo, w ap ba yo papye yo, tande? Ok, madanm. W ap jis fè sa w fini. Pa fè sa non cheri, se gran lam de limenna m ye kounya wi. Of course. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann. Bonswa e la madam. E eskize se mwen menm avèk zanmi m nan la e yo te ba nou enfòmasyon yo di n la nan nimewo kay sa la e gon moun kap bezwen moun pou travay. Kòm nou menm nou pap fè anyen nou di bann vin tcheke la pou n wè. Kaka voye nan men la nèt wi mesye, depi maten m poste la. Bon, w ap di sa, mwen depi maten m poko lave je m non papa. Mwen pa konn gou, mwen m poko lave je m menm non nèg. Gad yon peyi. W ap ranse konsa w poko lave je w. Men, men, men yon ti zo bagay ap sot anba a la, men l la. E fout. La e nan nivo li ye men li pa nan nivo m non papa. Non papa. Bon m di w. Nan nivo w. Men bon, ou menm ki pa nan bese triye. Ou menm ki pa nan bese triye, ok? Men mwen menm. Bon, bon, ban m vire, ban m vire. Gad yon solèy cho mezanmi oh! Yo di lanfè a sou tè a e pa manti vre non lanfè sa se sou tè a li ye. Talè, e pa m pase la m wè 2 jenòm, m salye yo, yo pa voum, yo pa bwèt, m wont wi. Kòmsi la, ti tenis sa k nan pye yo a la, abiman sa yo pran la, yo gentan plis moun pase m la, m pase m salye yo, sa k mal la, m pa gen pwoblèm yo pa reponn non, yo vire do yo, yo imilye m, m wont wi. Oh! Hey! M sezi bagay sa. Yo wè de kaka papa, jounen an, jounen an mal pase nan men nou konplè nèt wi menn. Lave lave nèt. Bon, pandan w ap di sa menn, e pa dat w ap tann Lady a la, li pa janm vini menn. Ah? Ye fanm sa la, bon, bon, kounya la. Li pa vini youn, men kounya la, gade yon vye bagay ki sot pase la wi. E poukisa w pa t rele l? Kot sa m pral rele l? Ou ta ranplase l nan plas li, monchè. Ou kòman konn sa ou pral rele l? Bon, jan m konnen Fato konn bon, poukisa w pa konn sa? Ah, monchè, m pa lave lè a tout lè non, papa. M chanje kounya, papa. E, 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 men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini ankò. M pral rele l, m pral blaze l. Ah, vye radòt sa ye. Kite l vini, kite l. Gade, gade ti zo bwa pil. Kote, kote sa ta prale, mezanmi? Sa i tou mouri nan lari a. Ey, ti fanm. Tankou e lè w ap gade moun sou kote, m pa lè w. Tou lèd, yo rele w ap fè stil ou. Vini, fè makak la. Chalè, kiyès ki ti fanm nan? Mwen menm ki ti fanm nan, e konsa yo aprann nou rele moun nan lari? Ou menm w ap vin di m lèd. Kòmsi la nou tèlman bo gason fèt fè n ap di m lèd lan. Talè a la m pase m salye nou, nou fèmen bouch nou, nou pa menm reponn lè n ap vin di m ey ti fanm. Aprè lè w ap fè pil literati, sesi se lòt bò. Lè fini, lè w te salye nou an, sa sa ta pral itil nou? Ou pa menm gen frinay sou ou menm, yon ti zo bagay ou ye. E talè ankò. Li pase la, ou wè jete fatra epi w ap rele l. Ey, ban m di w, ey, ban m di w yon bagay. Ban m di w, ban m di w yon bagay. M pa konn kote w sòti. Ou wè jounen an la, ou fè jounen nou pase mal. M pa konn sa twò sot jete a kisa k te gen ladan l. Hein, ou met yon devèn sou nou. Ou wè lè w wè n bò isit lan, pase pa rele n. Pase wè devèn tankou nou pa, oh la la. Devèn tankou nou pa ka pran pa avèk sa a. Tande? Fè kòmsi w pa wè. Fè kòmsi w pa wè nou. Parazit. Sentanis pi bon ke sa, wi. Ah, 10 000 fwa, monchè. Si Sentanis te bagay. Kote l soti? Malere. Ale. Va. Deplase la non. Menm yon akrinal pa ye non. Deplase la. Ah, gate chans nou la. Madam nan ap dòmi. E sa se yon apèl enpòtan, m pa ka kite apèl la ale. Anbasad ameriken ki rele. Menm si l pa chè, m ap pran l pou li. Alo? Ok. Yes, yes. Ok, no problem. Ok. Thank you. Goodbye. Oh! Madanm nan pral kontan. Jan madanm nan ap plenyen pou bagay sa, men anbasad la resi rele l. Oh! Ban m met telefòn mwen la papa. Tina! Wi, madam. Manje a kuit? Li prèske bon wi, madam. Dat sa, pitit, ban m t ap dòmi la, m leve la, tèt m ap vire wi. Madam, m gon bòn nouvèl pou ou. Sa k pase? An pasan, piga w fache non, m fè yon dezòd wi. Telefòn ou an t ap sone, m wè m pa vle al deranje w, w ap dòmi, m pran apèl la. Pa gen pwoblèm. Men se anbasad la k reponn ou. Oh! Sa l ye la, sa yo di la? Yo pale anglè. Non, okontrè se randevou yo ba ou wi, madam. Ah, pitit ou di e dezòd. Mèsi, pitanm. Mèsi, cheri. E pa dezòd ou fè, mèsi. Yo pale anglè? Wi. Atan tou, m pa konn anyen nan anglè, pitit. Yo di konsa mèkredi, si Dye ve, rezidans la tonbe nòmal. Mèkredi pou vini a 8 è nan maten. Ale bonè, ou konn kòman bagay sa yo ye. Epi tout bagay nòmal. Mèkredi? Wi, yo di mèkredi a 8 è nan maten. Ebyen ok, tann mwen la, m ap vini. M ap vini. Ok ma. Mezanmi, men dam nan di m tann li wi Jezi, men jan l pale avè m nan li pa montre m li fache. Piga dam nan revoke m poutèt m manyen telefòn nan non. Kòm li di m tann li, m ap tann li pou m wè. Ou kwè m ta pèdi ti tèt travay la mesye? Antouka. Tina? Wi madam. Kite sa w ap fè, ou mèt kite. Ou mèt vini. Chita non. M ka chita? Men, vin chita wè si, vin chita. Mezanmi sa l ye la, konbyen tan nou gen ansanm? Ou konnen madanm. Pitit fi m, ou konnen m pa gen fanmi. Isit la, se ou menm ki gen anpil tan ansanm avè m. E m renmen fason jan w sèvi ansanm avè m. Sa w konnen m ap fè la? M ap kite tout bagay yo nan. E vre madanm? Wi. Wi, paske sa w fè pou mwen la pitit, m te ka pran telefòn nan la, m tande moun y ap ròy ròy ròy, m pa tande sa yo di m fèmen wi. E Bondye t fè m t ap dòmi, epi te konn pale anglè. Bon m di w, chè nan men w. Wè tout kle kay la, ou konn kote kle yo ye w ap pran. Men sa, sa se tout papye yo ki ladan l, papye kay lan, se bagay yo. Nenpòt moun ki ta vini, ki ta, si avoka vini, w ap jis. ofri yo, w ap ba yo papye yo, tande? Ok, madam. W ap jis fè sa w fini. Wi. Tout bagay sou kont ou. Wi. Epi lè m ale, m p ap gen tan, m ap regle papye yo, m ap chanje bagay yo sou non w pou w kapab fè plis bagay. E vre, madam? Wi. Oh, ok, mèsi, madam. M ap pale ansanm avèk avoka, m p ap gen tan fè sa pou l kapab fè sa sou non w, tande, cheri? Ok. Paske pitit, sa ou fè pou mwen la, se sèl Bondye k konnen. Ou konn mari m lòt bò depi 6 an, li lòt bò a. Imèl la pa janm tonbe, y ap regle bagay de rezidans sa pa janm rive. Epi jodi a ou wè l tonbe e ou menm ki pran l. M di w mèsi pitit mwen. Ou te ka wè fanmi m yo, yo te ka ri la, yo pran l, yo di non wi. Yo te ka pa di m sa wi pitit. M pa t ap fè sa madanm. Cheri pitit mwen, e kòmsi se yon pitit fi Bondye voye pou mwen. Mezanmi madanm, bèl kòman m ta di w mèsi ankò. Non, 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 pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa cheri. Pa fè sa. E mwen menm ki di w mèsi. Mil mèsi pitit mwen. Mèsi. Ok? Wi, mèsi. Lè m rive m ap ranje tout bagay. Mèsi anpil madanm. Tout bagay sou kont ou. Ebyen kisa m ede w fè la? Kot malèt pou m ede w ranje? Ebyen ann ale non. Al fin fè manje a. Oh, ebyen madanm. Alo? Hey, kòman w ye menm? Ou konnen m la wi, m trè byen gras a Dye, e ou menm? Pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen la menm? Humm, ah bon? Ah ok. Ou tèlman son moun ki pa janm rele moun nan telefòn e lè w gen pwoblèm ou rele moun e sak fè lè w gen pwoblèm li difisil pou moun ede w. Ok. 15 000 dola! Kisa? Antouka. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm pou m ede w non, kòm si se mwen menm ou rele, se mwen menm mwen ka ede w, pa gen pwoblèm. Oh, pa fè sa non cheri, se gran lam de nuit m ye kounya wi. Of course. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Kiyès ki nan pòt lan la a? Wi? Bonswa bèl madam. Bonswa, kòman m ka ede nou? E eskize, se mwen menm avèk zanmi m nan la, e yo te ban nou enfòmasyon yo di n la a, nan nimewo kay sa la, e gon moun k ap bezwen moun pou travay. Kòm nou menm nou p ap fè anyen, nou di ban n vin tcheke la pou n wè. M pa konnen si nou twonpe. Se mwen avèk misye sèlman. Sou katye a nou rete, madam, ou pa bezwen pè non. Sou katye a la nou rete wi. Men madam, ou bèl anpil wi. Felisitasyon nou te vin fè la oubyen nou vin chache travay? Non madam, se pa sa. Se yon felisitasyon bon. Ebyen antre non. Mèsi anpil. Wi, e madam, jan m di w lan, e se enfòmasyon, yo di zòn nan, ou se yon manman bon kè. Wi. Wè mwen ak misye, de bon zanmi, nou tankou frè. Tankou frè nou ye. Men nan zòn nan nou trankil, nou pa konn anmède. Nan afè moun. Nou pa konn afè moun. Nenpòt travay, paske e travay n ap chache. M pa konnen, se ou se yon manman bon kè yo di. Nenpòt bagay. Ok, m tande tout sa nou di an wi. Men kijan nou rele menm? Fatal and Koyo? Non, nou pa rele sa. Mwen renmen tou misye Ezache. Ok. Ok, m tande sa nou di an, m pran le swen m tande tout sa nou di an. Men avan m reponn nou oubyen pou m ba nou travay lan, m pral raple nou yon ti bagay. Èske nou sonje yon lè, vizaj lan, m pa twonpe m de vizaj non? Non, madam. Non. Non. E pa nou menm. Ou twonpe. Ou konn wè nou? Wi, m konn wè nou. Ki kote? Wi, nan ti baz anba a, m sonje. M ta pral jete yon fatra, m te gen yon mayo jòn sou mwen. M pase. Wi. Non, madam. Non. M pase desann, m salye nou. Ou konnen gen moun ki sanble tou, ou ka wè de moun sanble avè nou. Mwen e premye fwa m wè nou. Premye fwa mwen wè w. Mwen m pa konn wè w. M te gen yon bone nan tèt mwen. M a yon mayo jòn, yon ti bout jip sou mwen. M ap desann, m ap jete fatra. M salye nou, nou youn pa reponn. Lè m retounen, nou rele m pou nou blaze m. Nou di m sa m pa t anvi tande nan zòrèy m. Wi, se nou menm ki te anba. M pase, m salye nou, nou youn pa reponn. Lè m retounen, nou rele m pou nou blaze m, pou nou joure m. Ok, m pa menm moun ansanm avèk nou, sa k pase pase, sa pa enpòtan. Wi madam, wi. Wi madam. Wi, m konnen w gon, wi yo son bon kè. Non madam, e te lontan. Wè kounya la, nou chanje. Nou gentan la, m ap ba nou travay la. Ah wi madam. Wi madam. Yo di m sa, ou gen bon kè. Ou p ap regrèt non madam, nou pa moun ki konn afè moun non. Ah wi, lè w te wè nou an, Sa w konnen, lontan, nou vin chanje kounya. Nou te konn ap pede bwè kleren. E fè yo te fè n sa. Yo te fè n sa, madanm. Men kounya nou ranje. Nou ranje. Nou fè tout bagay byen, byen, byen. M ta swete sa. Bon, wi, madanm. Epi tou, wè bèl kay sa n ap gade a la, se kay mwen. Ah, wi, madanm, kay lan bèl. Se kay mwen li ye. Donk, se la m t ap travay. Jou lè nou te wè m nan, se la m t ap travay. Dam nan vin vwayaje, kle machin, kle kay, li lage tout nan men m. Donk se avè m n ap travay kounya. Travay mwen gen pou nou kòm gason. Dèyè a gon gwo manman chyen. Nou pa bezwen etone e gason nou ye. Non, misye ka fè l. Nou ka fè l. E zanmi nou ye, zanmi nou ye, na demele sa antre nou. Wi, pa gen pwoblèm. N ap fè yon orè. Wi. On jou chyen ap pou ou, on jou chyen ap pou mwen. Fi pran swen. Non, non, ok, n ap fè yon orè. On jou chyen ap pou ou, on jou l ap pou mwen. On jou l ap pou ou, on jou l ap pou mwen, n ap fè yon orè. Ok, madanm, n ap fè tout. Sa a pa gade m, se travay nou vin chèche, n ap jere sa antre nou. N ap fè tout. Bon, n ap jere sa. Gen yon gwo chen, chen an ap manje, benyen chen an, okipe chen an nòmalman. Wi. Machin mwen an, lè m al travay, pou nou lave l byen lave. Gen yon lòt machin ankò. Yon lòt machin wouj. De machin. Madanm ou plen machin. Mezanmi, sa se yon garaj oubyen yon car wash? Nou pa wè ak kiyès n ap pale la? Wi, nou wè madanm, wi madanm, wi. Nou wè madanm, nou wè. Ebyen, m ap ba nou kle an, epi nou konnen orè lan, epi moun pa fè vakabon nan lakay mwen, pa fè bri. Non, nou pa. Gen prensip. Non, nou pa. Epi m ap peye nou nòmalman. Nou pa vakabon. Mèsi anpil, madanm. Mèsi anpil. Nou pa bezwen di mèsi non. Epi kòm nou di nou chanje, m ta swete nou chanje. Non, madanm. E aprann sa pou lavi. Pa janm gade moun sou aparans. Pa gade moun ti bone, ti bwa pye moun nan pou n jije moun nan konsa. Nou wè m, nou pa t konnen m, e nou pa t ban m bon pou m te pale avè nou pou m di nou kiyès mwen ye. Kounye a jounen jodi a, nan sa nou kiyès nou chita? E fè yo te fè nou sa. Wi, madanm. Nou ranje kounye a. Ebyen ok, m ta swete sa. E fè yo te fè nou sa. Nou pran sa, madanm. Mèsi anpil. Ebyen ok, m kontan. Demen si Dye ve, m ap tann nou pou travay la. Dakò, madanm. Mèsi anpil, wi, madanm. Dakò, pa gen pwoblèm.